Ayisyen fatigan konsa. Kounye an tèlman fatigan pou ti avoka ap menase m, li menase fanmi m. Derespektan. Derespektan. Linda! Linda, wi kote w? Allô, bonsoir madame la directrice. Oui, oui, les bulletins sont prêts, oui. Oui, je te les apporterai demain. À 9 heures? Ok, entendu. Ok, dakò cheri, m ap vini. Linda! Dat sa Linda, dat m vin la Linda, kote w ye toujou dat sa? Jounen fatigan, kareman, pou ti avoka a ap vin menase m, l ap menase fanmi m, derespektan. Kesyon cheri, oh. Pa bo m, ou pa renmen bo m, ou pa bezwen bo m. Dat m ap rele w la kote w te ye, dat m ap rele w la kote w te ye. Ah, m t ap bay kèk bilten. Pa manyen telefòn mwen, pa manyen telefòn mwen. Telefòn mwen pa m te ba manyen. Ki afè bilten sa w ap pale la? Bon gade m vini, m vini, men menm vès ou pa retire sou mwen. Bon kot lanmou ye la menm ou menm? Eh pou tout kòb m ap depanse pou yo, kòmsi mete w nan gwosè kay sa yo, mete w nan gwo kay ou tchake, lekòl ou gen biznis. Kot lanmou ye la menm ou menm? Kot lanmou ye la menm? M vini menm vès ou pa retire sou mwen. Lanmou pa bèl. Kote l ye? Kote l ye la? Ou pa menm pa manyen vès mwen, pa manyen vès mwen. Kote l ye? Kote l ye? Kot lanmou an? Menm jounen m la mande kòman sa ye. Ki afè jounen w ap pale la? M sot nan yon tribinal, nèg ap menase m, menase fanmi m pou n ap pale, m te mande w kòman jounen w te ye. Jounen w ap byen? M travay pou ou, m ba w manje, m ba w kòb, m mete w nan yon gwo kay. Gade m vini, m tou cho menm. Pa manyen mwen, pa manyen mwen, pa manyen mwen. M vini menm yon ti dlo pa pran pote pou mwen, ou ta vin retire soulye nan pye m tout bagay a. E pou granmesi m ap travay. Men dakò, kote sa ye la? Ok. Bon, m al kote mèt Sanney la pito. M al kote mèt Sanney. Mwen vire do la, m al kote mèt Sanney pito. Ooh. Gadon doulè. Depi maten, Jezi. An pasan, Mèt Kensto, la jodi a m vin nan kabinè a m pa wè w sa k pase? Monchè, Mèt Stanley, m t ap vini wi apa sa w kwè k pase. Maten an m leve, konekte telefòn, m wè gen yon ti pwoblèm elektrisite, m te oblije al tcheke elektrisyen an. E sa k fè ke w wè m pa vini nan kabinè a. De tout fason, fò w fè efò pou w prezan paske ou konn se ou tèt kabinè. M t ap rele w, m t ap rele w e pwoblèm chaj la ki fè m pa rele w. Telefòn mwen pa t gen chaj. Elektrisyen an m t al tcheke, sa k fè ke w wè m pa rele w. Enben ok. Onorab, onorab, madanm ou a yon gwo doulè la, sa k pase? E konsa l ye wi, e konsa l ye. Linda, sa w gen la Linda? Kensto cheri w antre. Wi man, sa w gen, sa w gen? Vant mwen k ap fè m mal. E konsa w ye ou menm, depi w fin manje de grenn diri bay yo bèl nan men w gonfle, epi bay moun pwoblèm fè bri nan tèt moun. E konsa wi mèt la. Vire tounen l ap fè bri nan tèt moun wi. Mwen e konsa w ye. Vin al chita non, vin al chita non. Pa gen pwoblèm, mèt Stanley pale non. Ok, wa eskize mwen si m. Linda kite mèt Stanley pale. Wa eskize m si m pral antre nan konvèsasyon nou. Men Onorab, depi lontan m konnen w, m konnen w antanke yon òm de lwa, yon òm de moral. Men sa vrèman etone m a ton w ap pale Kite mèt Stanley pale, pa fè bri. M vrèman etone m a ton w ap pale a madanm ou an e jan w ap pale a madanm ou an. Monchè, Sa pa bon menm, menm, menm. Monchè, e ou ki etone m. Kòman sa, Onorab? Ou etone m. E fè m di w sa, fè m di w sa, ou soumoun anpil. Ou soumoun anpil. Pa gen ti pwoblèm mwen avèk madanm mwen lakay mwen, ou vin ap foure bouch ou ladann, monchè. Kòman ou fè ap derespekte m konsa, Onorab? Ah, mwen menm m ta poze w. Ah, monchè, m genlè santi sa w gen. E de vye grenn byè ou sot vale, ki monte nan tèt ou, ki fè w vin pale anpil la la. Men sèl sa m ap di w, lè bèl ti madanm sa w genyen an fin kite w, m konnen w pral vin kriye pran nan kabinè. Mwen menm, gwo mèt tankou m, fò m ka kite l. M ba l tout sa l bezwen, m mete l nan kay, manje maten, midi, swa, fò m ka kite l. M ap tann ou nan kabinè a. M ap tann ou la pou m kriye san. Pito nou te gentan ale deja. Pito nou te gentan ale deja. Mèsi, monchè. An, sa l di? Ki respè k gen la? An, konsa? Ebyen, jodi a l ap wè. Resi kite sa. Baby, baby. pale, wi, cheri. Oh, cheri. Ou gentan vini? M vini, cheri, kòman ou ye? Ah, m prepare manje ou pi renmen an. Non, m konnen madanm ou p ap kite m konsa, cheri. M pa wè sa, kòman jounen an te ye? Bon, li pa t fin twò oke non, men pa enkyete w. Dezòmè li anfòm paske fi ke mwen renmen an, fi ke m te reve genyen depi lontan, fi ki pi ekstraòdinè nan mond antye a, li akote m. Depi fi sa akote w, ou pa pral pwoblèm, hein, cheri. Donk, men anfèt, cheri, m te pote yon ti flè pou ou, jis pou m montre w ke m pa sispann panse avè w pandan m te nan travay la. E dayè, sa fèt chak jou, m pa janm sispann panse avè w. Oh, mèsi. Donk, pa enkyete w, cheri, men lèse m pwofite di w sa. Donk ou se fi ki stabilize kè m, men ki pa kite lespri m an pè. Paske dè ke m pa akote w, m pa janm sispann panse avè w. Depi m tou prè w, li prèske inevitab m pa panse avè w. Dayè ou se fi ke m te reve genyen depi lontan. E m di Bondye mèsi paske l fè ou akote m mentnan. Yon fi ke m prè pou m bay lanmou, tout lanmou ke m genyen an kè m. Donk lèse m panse. Mèsi cheri, mwen renmen w. Ok, ou pral benyen? Donk wi, wi, m santi m yon ti jan fatige, m pral benyen. E n ap wè talè cheri. Dakò. Dakò cheri. Ok, manje wi. Dakò, m ap fè sa cheri. Dakò. Mèsi. Tèt fè mal. Ouf, entèvyou a wi. Goodbye to my pain and my sorrow. Oh, cheri, sòt la cheri. Men sòt la menm. Sa w te manje maten an? Tèt fè mal m fini. Sa w gen cheri, hein? Mennen w lopital? Strès m pran nan travay la. Kòman cheri, men m ta dwe mennen w lopital, kisa w panse? Nou pral lopital, non? Enben, Non, pa bezwen enkyete w. Non, si w pral lopital cheri, men an n pran ti kouche an atandan ke m fè yon ti te pou ou, pou w ka pase pou alè cheri. Ann ale, ann ale. Ann ale cheri, ale dousman, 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 dousman cheri. Se pa fòs tan ou fè ak yon moun ki enpòtan, men se kisa ou fè nan moman ou ak moun sa. Ou pa ak madanm ou pou nou youn ap goumen kont lòt, men se met tèt ansanm pou n goumen kont obstak lavi a. Ou te di l w ap la nan bon tan kou move tan, nan maladi tankou nan lanmò. E kounya, ou kite lajan avèk pouvwa fè w ap derespekte l, fè l santi l san valè, meprize l. A wi monchè, ou etone m. Mwen vle w konnen ke lajan an se youn nan eleman ki fè pati bonè a. Men se pa lajan an pou kò l ki fè bonè a. Pa bliye, bonè a se yon package li ye. Moun nan bezwen afeksyon tou. Li bezwen atansyon ak lanmou tou. Li bezwen respè. Kisa sa t ap itil pou bay moun nan tout richès ak byen materyèl ou genyen yo, epi moun sa a, li toujou malerez bò kote w? Tande sa! Pa neglije bay moun ou renmen an bonè, lanmou ak atansyon ke li merite nan moman ou jwenn posiblite a. Paske, menm si w ta renmen l pou tout tan, li p ap janm la pou tout tan. Yeah, rele m motivasyon. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa depan de lè n ap gade ti bout videyo sa. Talè m ap vin pale avè nou, tann mwen abòne anvan. Wè, sa p ap pran anpil tan pou just moute, tape ti panse jounen an, epi abòne. Mwen di mèsi ak chak grenn moun ki fè ti panse jounen an depase ba 500 abòne a. Ou menm tou ki ta renmen rive pi lwen, ki renmen travay la, pa bliye abòne avèk chèn nan ki se ti panse jounen an. Pa bliye ou gen pi gwo bout tonton travay toujou k ap vini la. Abòne pou ka jwenn yo epi klike ti klòch notifikasyon an pou pa rate anyen nan sa k ap vini yo. E pa bliye kite yon kòmantè pou nou anba videyo a, like epi pataje. Mèsi tout moun, mwen renmen nou anpil. Mèsi, mèsi.